anfòm? Mwen vini avè yon lòt videyo ankò pou nou. Men videyo sa se epis kreyòl natirèl, kòman nou prepare ti epis nou. Sa vle di, li trè senp. M pa tèlman konplike l. Sa vle di la a, m pre vin avè yon bon ti videyo pou nou, kote m pral moutre kote nou pou nou fè epis. Dakò zanmi m yo? E la se blendè a. Se blendè a epi kòm abitid mwen lave yo deja paske m pa vle videyo a tèlman twò long. Mwen lave yo deja. M gentan lave yo paske ou konnen avan w fè epis fò w lave yo avan. Men sa se pèsi. Ou konnen ti pèsi nou. Gen ti pwawo, gen ti jiwòf, gen zonyon, sa se zonyon an. Nou wè, sa se zonyon an. Gen ti piman dou, sa se piman dou, men gen moun ki fè ake piman dou vèt la, mwen menm m fè avè wouj lan. Gen ti tomat, mwen rache tout sa yo. Sa vle di m pa vle fè videyo an tèlman long, kòm m deja di sa, m lave yo deja. Sèlman m ap gen pou m rache yo, pou m mete nan blendè a. N ap wè kòman m pral fè ti epis. Ti epis la vrèman senp. L ap vrèman bon. M p ap tèlman konplike l. E se pa Ayiti nou ka di nou gen ti pilon nou, nou ka pile l. Men pou bò isi an e aletranje sèlman, nou jis pran blendè, nou blende l, epi nou mete l nan jiladè l kòm frijidè. Nou konprann? Sa vle di sa se pèsi a. Kòm m te gentan rache pèsi a deja, men fò nou rache l pi kapab piti piti pou blendè a pa brile. Dakò zanmi m yo? Kòm m te fon ti videyo lwil pou nou deja, tout sa m konnen m deja m ap pataje l avè nou tout. E la a se videyo epis. Yon ti videyo epis m prepare pou nou byen. M kapab mete sou chanèl la. Si nou renmen videyo a, ti travay m ap fè a, se pou nou di m timoun, se pou nou di m nou renmen travay la. Pou m kapab fè lòt ti bagay natirèl mete pou nou. Sa se epis la. M lave yo deja timoun. M lave yo, se jis telefòn nan pa gen anpil chaj. M gentan lave yo, m prepare yo. Nik m ap mete yo nan blendè, m ap site non yo. Epi m ka fè pi rapid. Dakò e zanmi m yo? Sa se pèsi a. Sa se pèsi a, m ap rache l. M ap rache l mete nan blendè a, timoun. M ap rache l byen rache, m mete l nan blendè a. Nou wè timoun? M rache l, m ap rache l piti piti. Se jis lè l ap blende, pi pa ka, pou blendè a pa ka pa brile. Nou tande timoun? Fò nou lave yo byen lave pou evite mikwòb. Men li. N ap rache yo ti piti pa ti piti, nou rache yo byen rache timoun, se jis pi kapab byen blende. Nou pa ka di m, m pa fè bon ti travay pou nou, en timoun. M deja konnen n ap renmen travay la. N ap ban m plis fòs pou mete lòt ti videyo, en. Sa se pèsi toujou. M ap mete nan blendè a. M te lave yo deja timoun. Paske si w pa lave yo, sa vin rive, epis la ap gen anpil mikwòb ladan. Ou konnen fò w lave ti bagay yo, fò w lave e pwawo, ti pèsi yo, en, fò w lave ti tomat. Mwen menm m ap fè yon ti epis ki vrèman senp, ki pa tèlman konplike timoun, paske m pa tèlman renmen lè l konplike a. Lè l senp senp lan, li fon ti bon. Nou konprann timoun? M pa mete anpil bagay ladan, se jis lè m fin fè l, m ap mete l nan frijidè pou li pa gate. Konprann? Si nou fin fè l, nou pa mete l nan frijidè oubyen nan jiladè l lan, kòm abitid, paske ka gen plizyè moun k ap gade videyo an Ayiti yo di frijidè, bò isit lan nou di jiladèl. Nou konprann timoun? Sa vle di, mwen vin ake bon ti pwodui natirèl, bon ti resèt natirèl pou nou, kòman pou nou fè, tankou ti epis sa tou, ti epis natirèl nou an Ayiti, jan nou konn fè l la, pou nou fè ti manje nou, paske isi a se bagay tou fèt yo fè l, nou menm, nou abitye avè ti koutim nou, ti koutim kreyòl nou, fò nou fè l, timoun. Nou pa tèlman itilize pilon isi a, se ake blendè nou plis travay, nou konprann timoun. Sa a se ti epis kreyòl nou, timoun. N a di m si nou renmen ti videyo a, se pa bliye ban m yon like, pataje timoun. pataje pou nou kapab ban m plis fòs pou m travay timoun pou nou. Nou konprann? Paske gen lòt dèyè toujou timoun. Nou konnen m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Ok timoun. M prèske fin avè pèsi a. M prèske fin avè pèsi an timoun. Pa bliye pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di m si nou renmen videyo a timoun, paske m renmen sa timoun, lè m ap fè bon ti bagay pou nou, bon ti bagay vrèman gou timoun. M renmen l. Tout sa yo lave deja timoun. Nou pa bezwen pè. E mwen lave l pou nou deja, dakò guys? Mwen lave l pou nou deja timoun. Sa vle di tout pwòp. Sa vle di m pa fè anyen la. Sa se pwawo a timoun. Sa se pwawo. Sa vle di pwawo a lave. Wè jan li bèl? Li vrèman lave. Mwen pwòpte l, mwen retire tout ti branch ki pa t bon yo ladan. Sa vrèman bèl timoun, wè. Byen gade timoun, byen gade. Li vrèman bèl, mwen deja lave l. Se jis pou videyo a pa tèlman twò long, si mèy nan rete nan lave, mèy triye yo youn pa youn, li p ap bon. Sèlman mwen di nou fò nou lave yo. Nou konprann timoun? La kote m pral rache l. M pral rache l timoun. Nou tande? Fò nou rache yo ti piti. Pa tèlman piti zwit zwit, men fò nou rache l pou nou evite blendè a brile dij. Dakò timoun? Fò nou evite, paske ou konnen blendè yo vann chè. Fò nou evite timoun. Dakò mon amour? Ou konnen m renmen nou anpil. Tout sa m konnen m ap pataje l ansanm avè nou. Nou konprann? Tout sa yo m ap mete nan blendè a, tout lave deja timoun. Se jis pou evite pou videyo a pa twò long, paske m te fè yon premye videyo li vrèman long, men m panse la, l ap amelyore. Nou tande timoun? Tout sa yo lave deja timoun. Dakò mes chéris m yo, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil, anpil, anpil e amou kè m yo. N a di m si nou renmen videyo an, si nou renmen. Dakò cheri m yo, m renmen nou anpil. Fò nou evite pou blendè a pa brile timoun. Fò nou evite rache l piti, nou konprann? Pran tan nou, pran san nou, fò nou gen pasyans lè n ap fè yon bagay, pou li kapab soti bon rezilta, pou nou kapab jwenn bon bagay. Tande timoun? Men li. Tout sa yo se pwawo timoun. Tout sa yo se pwawo n ap rache mete nan blendè a. M pa fè tèlman anpil epis, se jis m fè epis pou yon mwa, kan mwa a rive m fè lòt ankò. Nou konprann timoun? Sa vle di, li pi bon lè nou pa kite epis ap fè 2 mwa. Nou konnen li p ap ka, e l ap rive yon moman li gen yon move gou timoun. L ap rive yon moman, l ap gen yon move gou. M jis fè l fè yon mwa, epi la, m kapab fè yon lòt ankò. Sa se pwawo m ap mete toujou nan blendè a timoun. N a di m si nou renmen travay la timoun. Se pou nou aplodi m nan sa m ap fè a. Pou nou kapab ban m kouraj timoun. Pataje, pataje videyo a, ban m yon like. Nou konnen m renmen nou anpil. Dakò mes amours? Nou konnen m renmen nou anpil anpil. Tout sa yo se ti pwawo ki fin lave byen bèl. Mwen pwòpte yo, m ba yo bon ti dlo, m lave yo byen lave timoun. E pou nou di m si nou renmen videyo a timoun, pataje, ban m yon like. Nou konnen m renmen nou timoun, hein. M renmen nou medam, m renmen nou. Se pou nou ankouraje m nan travay la m ap fè a. Nou wè m pale anpil nan videyo a timoun. Se jis mwen renmen esplike nou kòman pou nou fè. Tout sa yo mwen rache yo piti. Hein? M rache yo piti. Nou konprann timoun? Tout sa yo se pwawo toujou. Pwawo. Paske fò m fè epis pou yon mwa. Nou konprann? Paske pa gen tan vrèman. Lè w fè ti epis la pandan yon mwa. Epi, lè w tounen achte, ou fè ti konp la, epi la, ou kapab tounen achte lòt ti bagay ankò pou w kapab fè epis. Paske ou pa ka kite epis la fè 2 mwa, ni 3 mwa, se yon mwa. Dakò timoun? An Ayiti nou pa uza epis pandan plizyè jou, men isi a nou oblije. Ou konprann? Nou oblije timoun, nou oblije paske nou pa ka kite yo, nou pa ka kite yo dire 2 mwa, men nou oblije fè l pandan yon mwa. Nou konprann? Tout sa yo se pwawo toujou timoun. Pwawo m ap rache, pwawo. E kreyòl n ap pale, kreyòl pale, kreyòl konprann timoun. Nou konnen m renmen nou anpil mes amours. Mwen renmen nou anpil. Si nou renmen travay la, se pataje, bay yon like, epi gen lòt ti bagay toujou pou m vini avèy pou nou. Dakò mes amours, sa se zonyon. M pa mete anpil zonyon ladan timoun. M apèn mete 2 zonyon. Nou konprann? Zonyon. Sa vle di nou konn sa k zonyon. Men li. M pa mete tèlman anpil zonyon. M mete 2 ti zonyon ladan. Ti epis la tèlman bay gou. Epi lè w ap fè manje, l ap ba manje a bon gou timoun. Bon ti gou. Sa se zonyon timoun. Nou konprann? L ap ba manje a bon gou timoun. Mwen m ban nou bon bagay pou nou renmen. Konprann? M ban nou bon bagay pou nou di m èske nou renmen videyo a, èske sa m ap fè a nou renmen l. Hein timoun? Si nou renmen pa bliye pataje, like, ban m yon kòmantè pou nou di kisa nou wè de videyo a timoun, kisa nou wè. Men tout sa yo se zonyon, zonyon m ap rache mete. Nou konprann timoun? Se zonyon. M pran sanm, m esplike nou. Mwen lave yo deja timoun. Dakò amoureuse? Mwen lave yo. Sa se piman dou a timoun. Mwen lave l deja. Sa se piman dou a. Nou konprann? Mwen lave piman dou a deja. Se jis pou m fè pi rapid pou m kapab fini. Sa se piman dou a. Nou konprann? Hein timoun? Nou konprann? Sa se piman dou a. Mes amoureuses, amour kè mwen yo, nou konnen m renmen nou anpil. Sa se piman dou a. Fò nou byen lave yo. Byen lave fri yo lè n ap mete yo. Nou konprann? Sa se tomat. Tomat, mwen te lave 2 tomat. Kòm abitid, m pa vle videyo a twò long. Mwen te lave 2 tomat. Sa vle di tomat sa a, mwen pral mete l nan blendè a. Mwen pral rache l. L ap ba ti epis lan bon gou, timoun. Bon gou. Lè nou fè ti diri kole avè pwa, n ap tranpe ti pwason nou, ti vyann nou. On sèl bagay l ap manke, se ti magi, hein, timoun. Bon ti asid l ap manke. Men li timoun, men li. Na di m si nou pa renmen videyo a, si nou renmen, pa bliye pataje. Ban m yon lak timoun, ban m yon lak. Men li, sa se tomat timoun. Tomat m ap mete toujou, tomat. E 2 tomat mwen te lave, mwen te koupe. Epi, mwen te rache yo pou m fè pi rapid. Pa bliye lè n ap fè ti epis la konsa, pa bliye lave yo. Nou konprann, pa bliye lave yo pou evite mikwòb. Nou tande timoun? Nou konnen m renmen nou anpil. Fò m ban nou bon ti konsèy. Nou tande? Fò m ban nou bon ti konsèy, mete yo an aplikasyon timoun. Mete yo an aplikasyon pou nou evite mikwòb. Fò nou lave yo. Nou konprann? Menm lè nou pa wè kote m lave yo, men m lave yo paske konnen se mwen ki pral fè manje ansanm avè l, m pa ka ban nou manti. Tande timoun, men yo. Tout sa yo, se ti rès zonyon ki te rete, ti rès. Kounye a la timoun, m pral moutre nou ti lay. Wè? Lay. Men li. Men li timoun, ti lay. Nou wè? Bon ti lay, mwen lave l, mwen kale l, m pral mete l nan blendè a, m pral rache l byen rache timoun. Sa vle di, tout sa yo, se bon bagay timoun pou ba manje bon ti gou, pou evite gaz nan vant nou tou. Nou konprann? Lay la bon pou gaz. Nou konprann timoun? Si nou fè epis nou pa mete lay, sa vle di manke yon bagay timoun. Fò nou mete ti lay, nou konprann? Ti lay ladan. Nou konprann timoun? Sa vle di ti epis la pral gou anpil. Hein? Ou konnen nou pa ka manje epis la konsa, men depi jan li fèt la, l ap santi bon. Ok timoun. Ok guys. An nou wè. Sa se 2 magi. Nou wè? 2 ti magi epi yonn an poud. Sa vle di, fò nou mete ti magi nan epis la. Magi sa fèt avè vyann bèf. Nou wè timoun? Ti magi sa, li fèt avè vyann bèf. Sa vle di, ba manje bon gou. Nou konprann? Men li. Bon ti magi. Epi sa ankò, kòm abitid, ti magi kriyolito an Ayiti, ti magi bè. Men li, ti magi bè. Epi, sa se ti magi an poud. Ti magi an poud sa gen zonyon ladan. Li gen tomat, li gen lay, li gen pèsi ladan timoun. Sa vle di lè w mete ti magi a konsa nan epis lan, li vrèman ba magi an bon gou. Ou p ap bezwen lè w ap fè manje, w ap itilize anpil magi. Nou konprann timoun? Fò nou mete bon ti magi nan epis la pi bay manje a bon gou timoun. Nou konprann? Sa se jiwòf. Nou pa bezwen mete anpil jiwòf. Gen moun ki pa manje jiwòf. Si nou pa manje jiwòf, nou pa bezwen mete l nan epis la. Mwen menm m mete l, m pap mete anpil, paske ou konnen. M ap mete yon ti bagay tou piti, konprann? Yon ti bagay tou piti, yon 4 grenn konsa. Epi, la, nou genyen lwil. Fò nou fè l avè lwil. Paske si n blende l konsa, m pa kache di nou, blende ap brile. Blendè ap brile, fò nou mete ti lwil pou epis la kapab lejè nan blendè a. Nou konprann? Fò nou mete ti lwil ladan pou kapab byen blende timoun. E lè n ap blende, fò nou fè trè pwidan. Fò nou fè trè pwidan. La, m ap vide lwil la timoun. Nou konnen m renmen nou anpil. M pa ka ban nou move bagay. Hein? Sa se epis la. Pa mete twòp, twòp lwil non. Paske si nou vide tout galon lwil la, l ap twò mou. Nou tande guys? La, m pral blende l. Sa se po pou m kapab vide epis la. Nou wè? Pou m kapab vide epis la, se ladan m pral fè epis la fè yon mwa. Apre yon mwa, pou m kapab fè yon lòt. Sa vle di timoun, nou konnen m renmen nou anpil, m pa ka ban nou move bagay. Epi nan ti po nou pral vide epis lan, fò l byen pwòp. Menm lè li ta fè yon mwa, lè nou fin retire l, nou dwe sipoze relave l. Nou konprann timoun? Sa vle di, men kote m pral blende, ou konprann, m pral blende epis la pou nou. Gade timoun. Wè? Anney wè, nou pral blende. Detanzantan, hein? Fò nou fè trè pwidan lè n ap blende epis la. Sa vle di, detanzantan, nou konnen bagay yo anndan l, detanzantan, fò nou ap fon ti kanpe blendè a jis pou nou evite pi pa brile. Dakò timoun? Epi, lè nou wè l fon ti kole, se pou n ap fon ti souke l timoun, fon ti souke l pou evite blendè a pa brile. Si nou pa fè sa, blendè a ap brile timoun, blendè a ap brile. Hein? Hein? M ap ban nou bon ti bagay timoun, hein? Bon ti bagay. Nou wè timoun, nou wè? Jiska no jou, hein? Jiska no jou li poko janm ka bagay. Sa vle di fò nou evite. Fò nou evite pou blendè a pa brile. Fò nou evite timoun, li prèske fann. Fò nou evite. Nou pa bezwen kiyè pou nou fè tout bagay sa. Sèlman souke l. Hein, sa nou wè timoun? Kisa nou wè timoun? Wè kounya la, tout prèske fin fonn. Sa vle di, nou pa bezwen kiyè pou nou kapab fè tout bagay sa yo, twòp bagay. Sèlman nou jis souke l pou ka fè pi rapid. Gade pou wè, li fin prèske fonn, hein. Kisa nou wè timoun, hein? La, wè? Men epis la timoun. Kisa nou wè? Li pa gen boul, li vrèman fen, li swa, hein? M fè antre de, m pa tèlman fè twò fen fen fen, se jis ou konnen lè w ap fè ti diri kole. Hein, sa nou wè timoun? Sa nou wè? Kounye a la, m pral vide l, m pral vide l. nan ti bout po a, hein, timoun. Fò nou evite lè n ap blende l. Timoun, sa nou panse? Hein? Me epis la, wè? Timoun, me li timoun. Wè? Me epis lan timoun. Mwen fè l pandan pou yon mwa. Sa nou panse timoun? Kisa nou panse timoun? Lè m fini, m a fin netwaye po a. Hein? Kisa nou panse timoun? Me li. Me epis lan timoun. Me li. Kisa nou panse medam? Ti epis lan byen prepare. Hein? M vrèman renmen nou. Mwen love nou timoun. Mwen vrèman renmen nou. Mwen love nou. Love you. M vrèman renmen nou anpil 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 pou bèl ti videyo m ap fè pou nou tou. Pa bliye pataje, like, sa se epis lan. Mwen pran san m pou m esplike nou. Mwen swete nou pase yon bon sware, yon bòn nwi. Bye bye. A yon lòt okazyon, m ap vin avè yon lòt bagay pou nou. Mwen vrèman renmen nou timoun. Pase bòn nwi. M panse a yon lòt okazyon, m ap vin avè yon lòt pwodui natirèl ankò. Men pa bliye pataje, like. Nou konprann? Ti resèt natirèl kòm lwil yo, m ap toujou mete sou chanèl la pou nou kapab wè. Nou konprann timoun, pa bliye pataje, like pou nou kapab ankouraje m nan travay m ap fè a. Nou konprann timoun? M renmen nou anpil, anpil, anpil mes amoureuses. Nou konnen m renmen nou. Pa bliye kite yon kòmantè pou epis lan mwen fè an, pou nou di èske nou renmen l. Men, pa bliye lave yo tou. Ou konprann, m pa lave yo pandan m ap fè l lan, men pa bliye lave yo, paske mwen menm mwen lave yo deja. M renmen nou anpil, pase yon bon sware, rete avèk Jezi, epi à demain si Dieu veut. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou vle pou m kapab kite pou nou. Bye bye!